pase. M ap di nou, m konnen se yon pèp ki kolerik nou ye, pèp ayisyen. Si nou wè kèk dominiken ap pase, pa goumen ak yo. Pase wè nan kòb yo voye a, gen dyaspora dominiken ki bay nan kòb sa a. Dyaspora dominiken di, yo voye sipò nan kòb sa w wè a ki rele. Se materyo nou pral peye avè l, nou pral peye avè l. Wi, se materyo nou pral peye, nou p ap bay kòb. Pa gen pèsòn moun k ap gen 5 kòb nan kòb la. Materyo nou sèlman nou pral peye pou yo kapab vini ansanm avèk yo. Men sa m ap di nou, m pa vle nou goumen avèk dominiken. Pèp dominiken an li menm li pa nan anyen. Men se gouvènman dominiken an ki mechan. Se nèg kòman rele a, kòman rele? Abinadèl, Labouna, e nèg ki rele Labounadèl la, se li menm ki mechan. Donk, pa chache kont, pa goumen, regle afè nou pèzibleman, n ap avanse. Kan nou fin bat pou nou fini kanal sa, mete men nou, mete men nou lè nou fini pou nou ka kòmanse yon lòt ankò. E sektè pwotestan dèyè nou. Mwen menm mwen se vis prezidan Coalition des Églises Protestantes du Grand Nord d'Haïti. Sa vle di ke tout gran nò, tout legliz nan nò yo, nou gen enfliyans avèk yo. E w ap al tande nòt k ap al soti, nòt de près k ap al soti. Men sektè pwotestan an dèyè nou e legliz vle kanpe dèyè nou. Donk ann avan, pa goumen. Fè si ke nou sipòte sa k ap fèt la, paske e pou nou tout li ye. Ok. Responsab, yo responsab, yo responsab. Yon lòt bagay. Se pa. Ok, ok. Ok. Pèp Wanament, ok, ok. Ok, gen yon lòt bagay nou ap di, men avan m di sa m ap di a, antanke Ayisyen, m ta renmen non sèlman gen yon swivi pou kanal la fèt, men gen yon swivi pou plante fèt, gen yon swivi tou pou siveye sa k plante yo, paske nou konnen lè nou fin plante, nou konnen kisa ki ka fèt. Nou bezwen swivi pou tout bagay sa yo. Nou pale de dyaspora avèk Doktè Bertrude Albert, se pa sèlman dyaspora, men staff la, lè n ap vini maten an, ki di travay la se travay pa nou ke l ye, yo pa ka pase inapèsi, fò yo kontribye pou travay sa kapab fèt. Ebyen, jodi a nou pote sa nou genyen pou kanal la kapab fouye. E se si, nou pa bezwen yon kanal, nou bezwen 2, nou bezwen 3, nou bezwen 4, nou bezwen 5, nou bezwen 6, nou bezwen 7, nou bezwen 8, nou bezwen 9, nou bezwen 10. Nou bezwen kanal pou awoze tè nou yo paske nou gen tè, nou gen dlo, nou gen solèy la. Mèsi. E nou gen moun. Staff P-Fresh, leve men w, staff P-Fresh. Staff P-Fresh, leve men nou pou pèp la kapab wè nou. Yes. Woo, bat men, bat men, bat men. Bat men, bat men. Frape men, frape men. E se konbyen kòb ki dispoze? Èske w ka raple moun yo? Padon? Èske w ka raple nou moun yo konbyen kòb dyaspora deja kolekte? 18 597 dola. Gade kamera yo, gade kamera yo. Wi. 18 597 dola. Ameriken. Ameriken. Vwala. Se doktè? Doktè Bertrude Albert. Doktè Bertrude Albert, se sa. E non òganizasyon an se? P4H Global. P4H Global. P4H Global. Medam, mesye, nou k ap swiv P4H Global. Are you happy today? Yes, very happy. Very proud of the Haitian people. Where are you from? Nicaragua. Nicaragua. Yes. ¿Habla español? Sí, hablo español. ¿Cómo tú te sientes hoy, en el día de hoy? Muy, muy contenta y muy, muy orgullosa de la gente haitiana. Orgullosa. Sí. Y tú vas a ayudar a la gente. Sí, claro que sí. Así es. Èske moun yo ka fin fè gwosè diskou sa la pou nou pa bat Donk se P4H Global, P4H Global, e ki la. Donk nou menm antanke jèn, e nou nan mouvman sa, antanke jèn ki nan PH Global, P4H Global, nou nan mouvman. Yes, yes, yes. Se atis? Yeah. E P4H Global, nou ekri chante pou pwofesè yo. Nou ekri chante, ok. Si nou konsène, nou la, nou vin la jodi a, nou vin bay sipò moral, sipò ekonomik, tout bagay pou kanal la li menm fèt paske nou p ap kanpe. Nou p ap kanpe. Medam, mesye, se jèn òganizasyon an ke yo menm yo di yo p ap kanpe, y ap travay e pou kanal la fèt. Se yon òganizasyon ki la ki pou travay avèk pwofesè, paske yo di fòme pwofesè, pwofesè se ewo. Donk y ap fòme pwofesè e se nan sans sa yo te deside yo menm e yo te pote apò pa yo. Non sèlman yo bay kontribisyon pa yo, men yo menm tou yo ranmase 18 500 konbyen dola ameriken yo kolekte avèk dyaspora jisteman pou pote. Donk medam mesye, se avèk nou Radio Wave FM, Jeff Charles au micro.